Bonswa zanmi m yo, tout fanatik mwen yo, mes fans. M salye nou aprè midi an, kòman nou ye? M vin pale avèk nou sou ti bout videyo sa, ki se kòman nou kapab pwoteje tèt nou kont enfeksyon vajinal. Kòman nou kapab pwoteje tèt nou kont enfeksyon vajinal? Zanmi m yo, pran ti chèz nou, vin chita pou nou tande kòman pou nou fè pou nou pran swen kò nou pou nou pa pran enfeksyon vajinal. Se vre, malè pa mal, men nou menm tou, nou dwe fè efò pou nou pa pran enfeksyon. Nou konnen enfeksyon an se yon bagay ki vrèman nwizib lè ke yon fi atrape enfeksyon vajinal. Sa konn ba nou anpil pwoblèm sitou lè nou gen mari lakay nou, sa vrèman vrèman e sa fè nou nwi lè ke nou pral nan relasyon seksyèl avèk mari nou, nou konn santi nou pa alèz akoz enfeksyon sa. Gen de fwa nou konn al lopital pou enfeksyon sa, doktè ba nou medikaman, men sa pa mache. Malgre nou konn gen de ti tretman ki konn rive fèt, men apre enfeksyon an konn retounen ankò. Sa ki koz se paske nou pa pran prekosyon lè n ap sèvi, kòman pou nou sèvi lè ke n ap itilize pa egzanp, yon kilòt n ap mete, e ni lè n ap benyen, dlo ke n ap benyen an, nou toujou pa pran prekosyon, se sa ki koz enfeksyon an konn ale epi li retounen ankò. Zanmi m yo, nou toujou dwe pwoteje tèt nou, pran anpil prekosyon pou nou pa pran enfeksyon vajinal. Kòman nou kapab fè sa? Lè ke nou fin lave kilòt nou, nou sipoze tann kilòt nou yon kote ki pwòp. Fòk nou toujou ap siveye kote n ap tann kilòt nou yo. E nou pa sipoze tann kilòt nou kote ki imid. Dèfwa mikwòb la li menm li toujou poze kote ki imid lan, kote ki parèt frèt lan, mikwòb sa li pa sòti li toujou rete la, li stabilize kò l kote ki imid. Nou sipoze mete kilòt nou sèch nan bon solèy, solèy cho pou kilòt yo pran bon solèy. E nou konnen solèy la se meyè medikaman kont mikwòb. Solèy la li menm li bon menm solèy la se pi gwo medikaman ki konbat mikwòb. Se sa k fè lè nou lave kilòt nou, e pa sèlman kilòt nou, rad nou, fòk nou ba yo solèy. Epi nou pa sipoze tann se lè solèy la kouche nèt pou n al ranmase rad yo. N ap ranmase rad yo, depi nou remake rad yo sèch, kilòt yo, nou al ramase yo. Lè ke solèy la fin ale n al pran rad yo, dèfwa gen mikwòb k ap degaje nan lè la, li retounen antre nan rad yo ankò. Epi, mezanmi, lè nou fini, kilòt sa yo ke nou fin ranmase, nou pral mete yo yon kote ki vrèman pwòp. Nou pa pral mete yo kòmsi nou pral ouvri tiwa nou annik fouye yo san nou pa gade tiwa si li pwòp, si li pa gen pousyè. Nou konprann fòk nou byen netwaye tout bagay nou. Oubyen nou kapab mete l nan panye lesiv nou, kote nou konn mete yo, men fòk kote a pwòp, fòk nou si ke kote sa li pwòp. Oke? Apre sa, lè n ap benyen, fòk nou toujou mete ti alkòl nan dlo a, oubyen nou, si nou gen sitwon, nou ka prije yon ti ji sitwon nan dlo a. E si nou gen vinèg tou, nou kapab itilize l, men se pa nenpòt vinèg. Gen vinèg pou sa menm ki bon pou enfeksyon vajinal. E dèfwa w konn wè vajen w ap grate w, se nan dlo a pafwa nou konn pran mikwòb sa, oubyen kote nou tann kilòt nou yo, nou konn atrape avèk mikwòb sa. Depi w remake vajen w ap grate w, se pran bonè, pran bonè, jis toujou vide ti alkòl nan dlo ke n ap fè twalèt nou, oubyen nou vide. vinèg ki bon pou enfeksyon, ke yo vann li nan famasi. Depi nou mande, ebyen y ap ba nou. Fòk nou toujou chèche pwoteje tèt nou kont mikwòb pou nou pa pran enfeksyon. Sitou nou menm ki gen mari nou, n ap viv avèk mari nou. Nou konnen gason yo sitou, yo ta renmen pou yo wè madanm yo pwòp, sitou lè yo pral antre nan relasyon avèk madanm.